Mèsi, kòman w ye? ¿Qué pasa, eh? Salut, ça. Kiyès sa? Kiyès sa? Sa bon, Pè Bobo. Sa k ap fèt menm, gason? Monchè, nou pa wè, nou pè Jojo. Oh, Pè Bobo, nou pa wè. Monchè, nou kontan wè w. Monchè, nou chita, nou chita, nou chita. Oh. Monchè, chita la. Sa k ap fèt menm nan kanton an, Pè Bobo? Monchè, nou gen de twa jou nou pa wè. Ah, Pè Bobo, nou pa wè menm non kòman aktivite. M kontan wè w. Ou konnen. Kòman aktivite travay yo ye? Ah, bon, ou konnen, bon, okontrè. San koute pawòl ou, ou konnen ti eleman yo rele Del Piro, ou pa wè misye vre? Del Piro? Non, okontrè, nèg sa m pa rankontre menm. Monchè! Bon travay, mwen bay misye fè travay sa. On twou m te genyen m t ap fouye, m bay misye fè travay sa pou mwen. Okontrè, m ap di w sa, travay la, misye pran tout kòb nan travay la. Wi, a kot kòb la, pè a? Kenbe, pa gen pwoblèm ditou, gason. Kenbe sa, mete. Pa gen pwoblèm. Ba m ap annik rive lakay la la vap, epi m bay Mannik voup. Epi demen apremidi, epi vap m tou fini. Ebyen, pa gen pwoblèm. On sèl bagay, m kwè nan ou, pitit an. Ou mèt tou di bòs yo pou yo vin kouvri twou a, ba demen. Ok, dakò, Del Pierre. E kounye a la menm, l ap li tounen ap mande m kòb ankò. Bon, konsa misye gen yon pwoblèm ansanm avè m la, paske patwon an gon travay, m konprann m responsab. M bay misye fè travay la, m veye misye, mwen m pa janm ka wè l. M si ke m konn sa m pral fè, m pral peye yon an patikilye. Sa menm lè l ap vann. Otèl la, oh, oh, mesye. Sa k ap fèt menm? Gad kijan misye fre men, ki bò w te ale menm? Ou konnen fre monchè. E rad chè m mete ba. Bon, m konn sa men, depi lontan men. Wi monchè, m konnen. Kòman aktivite yo ye? A nou poze. E madanm ak pitit men, kòman yo ye men? Poze men. Ah, w ap fè sa ki bon men. Men, ou menm bezwen la baz. Men sa k pase, di mwen. Ah men. On ti pwoblèm m gen la papa, m pa konn si w te ka jere m la menm. Pwoblèm ou gen? Bon mwen menm, bon mwen menm ki la frè m, m gen plis pwoblèm pase w papa, m pa konn sa m ka fè pou ou non menn. Ah monchè, bon m di w menn, ou wè, depi m maten papa, depi m maten, m leve menn, Manita poko pran anyen non menn, tèt mwen oblije cho m pa konn sa pou m fè non menn. Monchè tèt ou pa cho paske w pa gen dife nan tèt ou dja, m pa konn sa m fè pou ou menn, wa tcheke lòt nèg yo menn. Lòt nèg yo nan baz la, e pa avè m sèlman w dwe pale menn, pale a lòt nèg yo menn. Non avè w m alèz menn, nèg yo pa bezwen konn sa n ap di a, ou konprann sa m vle di w la, e avè w m alèz. Ban m di w bagay. Monchè lè m gade, lè m gad nan. Bon m gade way mwen. M pa kwè m gen kòb papa. Ah monchè, wè, bon wè, si m pat gentan dwe Jidit on pakèt kòb menn, ba yo von kòb mwen, e nan men Petyon l ye menn. Kounye a e Petyon m poko jwenn, ou konnen frè m nan voye kòb la mwen menm m poko jwenn Petyon menn. Yan mwen pito tcheke lòt nèg baz yo menn. Ah monchè, w ap jere menm. Fò m te ka Prefere m pale a yon nèg pou ou, prefere m pale a youn nan nèg yo pou ou. Ah monchè, nèg yo pa bezwen konn sa m genyen menn. Se mwen k ap pale avè l. Se patnè m ou ye mwen jere m ba ou, fò w ta jere menn. Ti chapo mwen se depi maten nou pa pran. Ebyen kitel mouri yon fwa vini m di w m pral tcheke lòt nèg yo pou w. Wè pè jojo m fon travay pou pè jojo l poko peye m. Ou konn sa m vle di w la. Ebyen ou pap touche non. Ah lap peye m kanmenm. Granmoun sa pa konn peye moun non. Ah lap peye m. Prefere m tcheke lòt nèg yo pou w papa. Ah monchè jere m wè bagay. Banm tcheke lòt nèg yo. Non non banm di w yon bagay. Fò w te ka jere m te ka jere Manita bagay. Jidit poko manje depi maten. Wè e frè m nan sa fè m rele l la. Li tap rele m sou telefòn nan la. Bon, bon, mezanmi, monchè, prefere ou fè yon lòt chwa, paske mwen m pa ka fè anyen pou ou la non. Ah, monchè, ba, ban mwen non, baz. Monchè, sa m gen, men m ap eseye, m ap eseye jere ou, men ou konprann. E sa k fè m renmen, m renmen ou, men m renmen tchup avè w, ba. E sa k fè, ba, la, m pral ba, m ap pran yon espageti bon pou li. Enben, respè, wi, men. M ale, men. Enben, ok, men. M ap tcheke w, kou m rape tchou, m ap ba ou l, ou konn sa m vle di w la. Enben, ok, man. Pa gen pwoblèm, non. Ok, papa. Nèg sa nou wè la mesye. Yo. Atche. Nou konnen l ap ban mwen nan sa. Yo, jan m tande y ap pale de nèg sa men. Konsa w ba l kòb la, jan m tande y ap pale de misye men. Monchè pa gen yon nèg, pa gen yon moun sou katye a menm misye pa dwe chak jou. E kon an m ap prete, m ap prete madanm nan kòb la, valè mizè mari l ap fè m pase, mari l achte rad mwen nan men m, l achte bagay mwen nan men m. Ata pèmanant sa l met nan tèt li a mari k achte l kredi, mari pa janm ka peye mwen. Kounya wè l vin nan dèyè m la, l vin prete kòb sou kont mari l ankò. Ou menm m ap prete kòb la. Ou menm m ap prete kòb la. E sa se m di w pitit. Ou konnen mwen? Ou konnen mwen menm zen m batize? Men m ap prete w kòb la pitit. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Bout sa m di m ba ou. Konbyen kòb ou mande m prete a? 100 goud m bezwen. M ap prete w 250 goud, sa m di se pou ban m. Oh, mèsi anpil. Men. Bay ok men, trankil. Ou pa kwaze a Dèl la menm? Monchè m pa wè Dèl la non menn. Oh! Kòman w pa wè misye a? Sa k pase menm? Di m non. Ah monchè, bon misye prete yon lajan nan men m. Li di se nan men w li. l ap jwenn lajan yon bò sit mamit. Misye prete nou lajan nan men w tou? Wi, bon bagay. Misye prete lajan nan men m tou atis. Ban m di w. Manman misye lòt bò, papa misye lòt bò, frè l lòt bò, sè l lòt bò. Li menm sèlman ki isit, e yo voye machin ba li pou l fonksyone. E kisa k pase menm? E poukisa misye ap mache fè dèt sa yo? Men ou konnen, nèg la ap mache fè dèt nan peyi a. Bon, m p ap ba w manti baz, menm machin sa w gen la a, misye jis di m pou m mete l nan lwe a, pou m prete l lajan an, pou l defann li. Kisa? Oh Ophelia, ou pa ta fè m sa devan moun pou jan m te alèz avè w nou batize pitit men pou mizè m konn plenyen avè w pou. Ki moun sa? Ki moun sa m di wi? Ebyen kraze kay la e pou ou l ye. M ka kraze l menm wi, se pa. Oh, sa mouche sa vin rakonte m la? M di w ban m kòb kay mwen vin chante m kantik. Ou wè jodi a, se swa w ka ban m lajan m oubyen w remèt mwen kay mwen. Ebyen koute m non, se vre m konnen m pa t gen espwa, m p ap demòt non.